Bon, nou salye w kèlkeswa kote ou ye nan mond la. This is HMI Buzz. You already know what it is. Your boy Osmosis here. And then nou, jodi a nou gen avèk nou yon gran, ou konprann sa m di w la, yon gran nan biznis lan, yon gran, youn ki reprezante kilti ayisyèn nan nan tout lemond, ou konprann, ki pote drapo a byen wo. E so frè nou an se Roberto Martino. And it's been a while, you know, we had to do that sit down, but jodi a, li resi fèt. Ou konprann sa m di w la? Frè m, sa k ap fèt? Mèsi, monchè. Se yon plezi. Alò, se yon plezi, Oz, lefèt ke nou ka fè deplasman an, nou vin jwenn mwen la, e lakay mwen, e pou nou fè yon ti pale de T-Vice, de mwen menm, de, you know, de HMI la an gwo. Wi. E m remèsye nou, e lefèt ke nou fè deplasman an. Epi, I'm here, man. M la, m pare pou m reponn kesyon, whatever you need to know about, you know, I mean, T-Vice, whatever. 25 an, I mean, 25 an, si nou ta pral nan 25 an, nou ta pale, men nou pa t ap janm fini aswè sa la. Ou konprann, ta di, ki bò n ta kòmanse? Bon, kote m ta renmen kòmanse, anpil moun, I mean, how did this idea came about? Kòman ide sa a te vini pou di, ok, n ap fè yon djaz? Ou konprann, ou se yon teenage, ou te teenager at that time, and then ou menm ak frè w, kijan sa te fèt? Fòk mwen di w ke, e, bagay la se yon bagay ki nan san. Ok. It's in your blood, man. Se yon bagay, ou wè, lè w gen yon talan, lè w gen yon don, se yon bagay ki vini natirèl. E m panse ke lefèt ke papa m te deja nan milye a, papa m te deja yon gwo sipèsta, yon gwo, I mean, yon lejann. Yon lejann. E nan HMI la. Misye trase chemen an premyèman pou nou, e lefèt ke papa m te gentan genyen l nan san l, nou menm, nou tou fèt avè l nan san pa nou tou. Epi, m ka di w ke depi lè m te lekòl menm, ke l te nan talent show, ke l te nan ti fèt ke n te konn ap jwe pou, you know, pou lòt lekòl oubyen pou lekòl ke m te ye a menm. E depi lò, m te santi ke kèt, man, se yon bagay ke m te anvi fè pou lavi, ou konprann? M te anvi yon mizisyen, m te anvi yon atis. Epi, you know, it started as being a joke. Li kòmanse kòmsi m ta di w n ap ranse mwen menm a Reynaldo, mwen menm mwen te konn gen yon ti gita ki pa t menm vrèman yon gita. Li te yon rakèt tenis ke m te mare yon seri de elastik ladan l. Ok, ok. Epi m t ap eseye chèche son, misye li menm te gen yon ti kibòd gwosè sa, yon ti kibòd blan, m p ap janm bliye l. Nan ki laj n ap pale? Ah, bon, m ap pale w lè sa, m te gen 11 an, Reynaldo te gen petèt, Reynaldo te gen 8 an, 9 an. Ou konprann, nou kòmanse piti anpil. Ou konprann? Nou te piti anpil. Then nou vin kòmanse jwe nan, kòmsi m ta di w la menm, nan gradyasyon, nan fèt lekòl. Epi, nou vin kòmanse yon pwogram nan Otèl El Rancho, ki se Petyonvil, chak vandredi swa. Otèl El Rancho, nan yon klèb ki rele Faces. And then we started just jamming there every Friday night, epi mèt klèb la di, yo, ann fè yon pwogram chak vandredi. Ann fè T-Vice jwe la, I mean, ann fè gwoup sa jwe la, sa se rele T-Vice. Ann fè gwoup la jwe la chak vandredi. Ki non gwoup la te ye lè sa? Monchè, m pa menm sonje, nou pa t menm gen non menm. Mwen di yo te rele nou Ti Matino. Ok, Ti Matino. Mwen pitit Wobè yo, oubyen Ti Matino. Ok. And then, you know, people started coming and seeing us, epi yo kòmanse di, yo, paske papa m alepòk t ap jwe nan yon gwoup ki rele Top Vice. Top Vice te kòmanse ap eklate, te kòmanse ap fè siksè. E chak fwa yon moun vini, yo gade nou, yo di, enben, sa se yon T-Vice. Se yon T-Vice. So, paske ti a an fransè oubyen an kreyòl, vle di a smaller version, like piti. So, e, y ap gade nou Top Vice sa, yo te wè l kòm Top Vice epi T-Vice. So, moun yo di, ah, sa se yon T-Vice, man. Epi non an tou rete? Bagay la tou rete nan tèt mwen, epi m vin kenbe T-Vice sa, epi m retire I la, m vin mete trè d'inyon. Because nou pa piti ankò. Nou kòmanse ap grandi, n ap bay, ou konprann? So, m retire I la, epi m met trè d'inyon an, epi nou tou kenbe non T-Vice sa. Mwen, m gen konesans sa, se m sonje ke li pa t fasil. Because just to be accepted in the business. Because a lot of people, yon bann moun te wè kòmsi ke w ap pran avantaj, w ap pran woulib sou non papa w, bagay sa pou pale nou de difikilte. Yeah, yeah, definitely. Le fait que the expectations were so high too. Ou konprann, gen anpil moun ki te just kòmsi, e le fait que n te pitit Robert Martino, ou konprann, gen anpil moun ki te tèlman ap atann yon pakèt bagay de nou, dès le début. Paske yo te bezwen ke n te, gen moun ki pa konnen ki kantite efò ki gen pou fèt anvan ke w rive bay yon pwodui ki perfect, ou konprann? So, is there such thing? gen bagay konsa egziste, yon bagay ki pafè. Ki tou parèt, sometimes, ou ka petèt ou fè yon bagay, epi ou bay yon gòl, ou konprann, epi l tou parèt pafè nan zye yon pakèt moun. But anvan ke w reyisi vin mûr, anvan w reyisi vin konprann biznis lan pou fè yon mizik ki vin mache, oubyen pou vin vrèman fè yon band, oubyen pou fè yon pwojè ki vrèman ki vin mache, fòk ou pran desepsyon. Ou konprann? E debi yo pa t fasil. So, tèlman gen moun ki te gen expectations, epi e nou menm nou te tèlman bezwen fè yon enpak vit tou. Li te difisil pou nou paske gen anpil moun ki te parèt epi ki ap di, ah, nèg sa yo yon pakèt timoun k ap ranse la, nèg sa yo pa anyen y ap regle. Oubyen, ou konprann, e gen anpil moun tou ki te just wè nou kòmsi m ta di w moun ap gade nou jis paske se pitit Robert Martine nou ye.